Hello, hello, hello. Bonjou tout moun ki abòne ansanm avèk mwen e bonjou avèk tout moun ki pral gen privilèj pou gade videyo sa. Jodi a mwen vini avèk yon bèl ti videyo pou nou paske mwen menm se sa m ap sibi nan moman sa la. Rezon depi lè m gwo vant dezyèm pitit mwen, mwen gen yon tansyon, sik, atak eklanmsi ki fè mwen te akouche avan lè m. Pandan mwen gen randevou lopital, yo tou kenbe mwen koz tansyon m te vrèman wo. Kounya la, mwen pa santi m ka leve al lopital paske m pa gen medikaman lakay mwen la. Paske kenenpòt ti pale mwen fè, kenenpòt konsantre m konsantre avèk yon bagay ka ban mwen pwoblèm, li ban m pwoblèm anpil. Kenenpòt strès mwen genyen, li aji sou mwen si m pa gen medikaman lakay mwen. Ebyen guys, sa m ap konseye nou, depi w wè w gen tansyon wo, ou pa gen medikaman lakay ou pou w pran, paske tansyon ka tiye w yon fay minit. M ap konseye nou pran yon grenn lay le maten. Mwen menm mwen fè pa m nan depi maten, se kounye a m gen privilèj pou m al lage videyo an la. Paske mwen te fè l depi maten, men m potko kapab. Kounye a m retounen fè yon lòt, mwen retounen fè yon lòt koz mwen kòmanse santi m on ti jan men m pa vrèman bon. Mwen te fè youn maten an, mwen fè youn nan lè sa la, aprè midi an. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon grenn lay. Moun ki gen tansyon wo wi souple, se pa moun ki gen tansyon ba non. Lè tansyon an wo, w ap pran yon grenn lay, ou netwaye lay ou. E pa bliye tout moun ki gen chanèl, pa ezite ban m yon kòmantè pou fè m konnen ke ou gen chanèl pa w. Abòne avè m, m ap abòne avè w, konsa nou ka rive. W ap pran yon grenn lay, w ap santi l. W ap santi l byen santi, fè yon bon tan ap santi l, epi w ap lave l. Bagay sa m pral mete l nan gaz, li te gentan pwòp paske m p ap ka relave l ankò lè m fin santi l, lè m fin koupe l. Paske ou sipoze sèvi avèk yon bagay ki pwòp, ok? W ap fin santi l, ou lave l. Ou resanti l ankò, ou antre l nan sèvo. Epi w koupe l ti kal, ti kal. Epi w koupe l ti kal, ti kal. Men li guys. Ou koupe l tou piti an wondèl. Epi ou voye l nan bouch ou. Ou bwè l.